Jodi a mwen vin pale nou de sèks. Sa nou aple fè bagay lan. Pastè, pastè, mwen gon ti fanm la m avè l la, chak swa l anvi fè bagay pastè, chak swa. En effet, mon frère, en effet. Si w wè madanm ou santi l ta fè bagay chak swa, se paske l gon lwa ti masi anwo l. Koze k gen isi? Li pa bon pou ou menm. On sèl solisyon gen la, e kijan madanm ou rele menm? Stéphanie li rele pas. Trankil mon frère, trankil. M ap jere sa pou ou. W ap voye madmwazèl Stéphanie fè yon semèn lakay mwen. Mwen gon medikaman espesyal mwen ap ba li chak swa. Sa w di m la a? E si w ta wè madanm ou fin sot lakay mwen apre yon semèn, pwoblèm sa pa rezoud. Met tchanpan deyò. Pas, piga e dèyè w dèyè taye madanm mwen non pastè. Monchè. Gyèt manman w.